Bonjou e bonswa fanatik mwen yo, kòman nou ye? Mwen te fè yon poze sou mistik lan, mwen tounen sou li ankò, mwen tounen sou li ankò. Mwen pote yon bèl videyo pou nou, e li pap yon sèl resèt, yon sèl videyo, men li pap yon sèl resèt. Anndan videyo sa, n ap jwenn plizyè resèt. N ap jwenn plizyè resèt k ap enpòtan pou nou. M ap prezante nou liv sa ki Le Grand Mazanza. Le Grand Mazanza, li gen tòm 1, li gen tòm 2 ladan l, ok. Te m retire plastik la. Ok, men ni. Li gen 2 pati ladan, tòm 1 e tòm 2, ok. E m pral bay yon ti zoom pou nou, paske m pral li pati anba pou nou. Ou konprann? Mwen pral li pati anba pou nou. E li flou. Ok. Men ni. E li, lè m bay zoom nan, li yon ti jan flou. Ok. La. Nan Le Grand Mazanza, nou pral jwenn 2 pati ladan l. M ap li ansanm avè nou ki di konsa, resèt pwisan ak anpil mo de pouvwa ak tout kalite priyè, lajan, chans, lasante, lanmou, pwoteksyon ak tout lòt pwoblèm ou ka genyen nan lavi isiba. Mezanmi sa se nan liv Le Grand Mazanza n ap ka jwenn tout bagay sa yo. Sa vle di liv Le Grand Mazanza men kijan l ye. Ou kapab di yon mo, de mo, epi ou rezoud yon bagay. Ou konprann? Ou ka rezoud yon bagay. Sa vle di li sèvi avèk mo. Ou konprann? Li sèvi avèk mo. Ok? M pral prezante nou liv sa. Liv sa ki se Le secret de la magie caraïbéenne, rezoud pwoblèm. Mezanmi, liv sa. Li an franse. Li an franse. N ap jwenn kèk mo an kreyòl ladan l. Non. Li 100% franse. 100% franse. Li pa an kreyòl. 100% franse. Li pa an kreyòl, mezanmi. Liv sa n ap jwenn anpil mo de pouvwa ladan l tou. Ok. Sa se lòt gwo manman penba. Ki se An nou lapriyè rezoud pwoblèm. An nou lapriyè rezoud pwoblèm. Nan liv sa, n ap jwenn anpil bagay. N ap jwenn anpil bagay nan liv sa, ok. Mwen vini avèk yon ti priyè pou nou nan premye pati an. Se ke m di nou n ap jwenn anpil bagay ladan l. N ap jwenn anpil bagay nan liv yo. Men nan priyè sa m vin avè l pou nou an, m vin avèk yon ti videyo k ap gen anpil priyè, anpil resèt ladan l. Ok, mwen te gentan make premye videyo an. Mwen pral antre ladan l. Mwen pral antre ladan l pou m ka ban nou sa ke m ap ban nou an. Ok? M ka ban nou sa m ap ban nou an. Ok. La, mwen pral bay yon ti zoom. Men sa mwen vini ansanm avè l pou nou an, se sa, pati sa. Kote ki di pou se pwoteje leswa. Pou se pwoteje leswa. Sa pou se pwoteje leswa vle di? Sa vle di pou pwoteje tèt ou leswa. Ke ou te nan lari, ke ou te lakay ou. Sa vle di k ap anpeche lougawou, k ap anpeche move zè vin fè dezòd lakay ou, vin fè mal lakay ou. Pou se pwoteje leswa. Ebyen, kisa w ap di lè ke ou pral dòmi, ou pral kouche, osinon ou pral soti? Se priyè sa, se senp sa ou pral fè. Kote ou pral di plis Betèl, plis Peryèl, plis Betèl, plis Peryèl, plis Adonay. Sa vle di se mo sa yo w ap di lè ou pral kouche. Osinon lè ou pral pran lari. Depi se leswa l ye. Wadèvè sa w ap fè a depi se leswa l ye se mo sa ou pral di. Plis Betèl, plis Peryèl, plis Adonay. Se 3 mo sa w ap di ke mwen menm m ap vini ansanm avè yon lòt priyè pou nou. Men yon lòt sekrè ankò. Men ni. W ap wè kote ki gen ti laviwonn bik lan. E w ap wè kote ki gen ti laviwonn bik lan. Men se sa. Se resèt sa mwen vini ansanm avè l pou nou. Men ni. Si w bezwen fè nenpòt espri ki sou yon moun pale. Kisa w pral fè si w bezwen fè yon espri ki sou yon moun pale? Waw! Ebyen, la w ap jwenn solisyon an. Depi ou sou chanèl sa, Junior Toto, w ap jwenn solisyon an. Junior Toto pa fè videyo, pa bay mistik sèlman. Li fè videyo, videyo komedyen, aktè bagay sa yo, li fè sa yo tou. Men pafwa li vini avèk kèk ti kou mistik pou nou. Si w bezwen fè nenpòt espri ki sou yon moun pale, kisa w ap fè? W ap tape, men, w ap tape epòl goch moun lan ak mo sa yo. Sa vle di si, yon egzanp, ou gen yon moun bò kote w, yon moun ou ki gen yon espri sou li. Ou bezwen fè espri an pale pou l di w kisa l ap regle, kisa l ap fè, ki mal l ap fè, ki moun ki dirije l. Sa vle di w ap ka fè l pale w tout bagay sa yo. W ap tape, w ap tape epòl goch moun nan ak mo sa yo, Facto. Sa vle di lè w fin tape epòl goch moun nan, ou fin tape epòl goch moun nan, ou met men w sou epòl goch moun nan, w ap di mo sa yo. Facto. Facta. Ou wè l? De sa w ap di. Facto, facta. L ap pale nòmalman. Ou konprann? L ap pale nòmalman. Annapre ou fin di mo sa yo, espri an ap pale nan tèt moun nan nòmalman. L ap di w tout bagay. Kisa l ap fè, si l manje moun, si l tiye moun, ki moun ki dirije l, ki moun, tout l ap di w tout bagay nèt. Facto, facta. Epi l ap di w tout bagay. Mezanmi, se te resèt la sa. M ap vini avè yon lòt resèt pou nou nan menm ti videyo sa. Resèt sa mwen vini ansanm avè l la, m konnen nou p ap kwè l. Nou p ap kwè l, malgre nou wè l, nou p ap kwè l paske n ap di kèt, sa biza menn. Sa biza, kijan sa ka fè fèt? Si w gen yon moun ou bezwen rele, ou pa gen minit. Waw. Si w gen yon moun ou bezwen rele ou pa gen minit. Kijan pou fè pou rele l? Paske ou pa gen minit. Se nan telefòn pou rele moun nan. Kijan pou fè pou rele l? Waw, ou pa gen minit e ou bezwen moun nan pou rele l. Kisa w ap fè? W ap vizyalize l nan mitan fwon w, di l rele w. Lè w vizyalize l nan mitan fwon w, ou di l rele w la, sa e pa nan fwon pa l non, paske moun nan pa bò kote w, ou pa wè moun nan. Si w te wè moun nan, ou pa t ap ba tèt ou pwoblèm jis pou w ka rele moun nan. Ou konprann? Jis pou moun nan rele w, paske moun nan bò kote w. Ou wè l? W ap vizyalize l nan mitan fwon w. Wè, mitan fwon w. Sa vle di w ap vizyalize moun, w ap vizyalize l lan fwontenn ou, lan mitan fwontenn ou, w ap vizyalize l. Ou konprann? W ap vizyalize l nan mitan fwontenn ou, fwon w. Di l rele w. Annik ou di l sa. Ou vizyalize l nan mitan fwon w, ou di l rele w. Men imedyatman panse l ap di l rele w. Ide l ap di rele w. Sa vle di li pa ka pase plis ke 5 minit pou l pa rele w. Ou konprann? Li pa ka pase plis ke 5 minit pou l pa rele w paske ou gentan di l rele w, sa gentan antre nan tèt li. Tout ide l se pou l rele w. Nou pa t ap kwè sa? Sa vle di pou voye yon mesaj ba yon moun san ke ou pa rele l nan telefòn, san ke ou pa kite mesaj pou li, ou jis kite mesaj la pou li, ou di l rele w. Epi se lè ou gade ou wè telefòn ou ap sone, l rele w. Ou konprann? Nou p ap ka kwè l. Nou p ap ka konprann li. Sa dwèt men m mete sou sa, se sa m ban nou an, se li mwen vle pou nou wè. Sa vle di sa anba ke mwen p ap bay li, mwen poko ap lage l. Mwen poko ap lage l, ou konprann? Mwen poko ap lage l, se sa k fè ke mwen bouche l ak men m. Sa se yon mesaj ou voye pou yon moun. Pa bliye, mwen nan liv sa, mwen nan liv sa, se nan liv An nou lapriyè mwen ye la. Mwen nan liv An nou lapriyè, mwen gentan ban nou 3 priyè, 3 senp nan liv sa. Mwen pral vire nan Le Gran Mazanza, mwen pral chèche 2 ti bagay move pou nou. Mwen pral vire nan Le Gran Mazanza. Nan dokiman Le Gran Mazanza, sa mwen nan An nou lapriyè. Se nan liv sa mwen ye la, ok. M ap vire nan Gran Mazanza, epi m ap vini. Si nou wè, mezanmi, nou wè m ap bouche kèk bagay, sa se pou evite pwoblèm, m ap bouche kèk bagay, paske li gen bagay, e mwen pa vle kite nou wè yo, pou nou jis ay tante fè yo pou sa vire kont nou. Ou konprann, pou sa vire kont nou, lè n al fè yon bagay, yon bagay nou pa konn kontrekou an, epi nou pa jwenn yon esplikasyon sou li, nou ka leve konsa n al fè l, epi sa pi ta ka vin pi tris, li ka vin mal pou nou. Sa vle di, se pou nou wè kijan nou konnen kijan nou pral fè l. Ou konprann, pou nou konn kijan nou pral fè l. Sa vle di, si m p ap lage yon bagay, mwen pa vle kite nou wè l. Si m p ap lage yon bagay m kite nou wè, se paske l pa gen danje ladan l. Ou konprann? Sa vle di sa, mwen gentan nan lan Le Gran Mazanza mwen ye la. Mwen vini avèk yon kou la. Kou sa m vini ansanm avè l la, se yon kou ki trè enpòtan, ki trè enpòtan. Sa vle di kou sa pou moun ki pa renmen pwoblèm, moun ki pa renmen diskisyon, ki pa renmen pale anpil yo. Se pou yo mwen vin ak kou sa. Wè l? Pou kalme yon diskisyon. Pou kalme yon diskisyon, kisa w ap fè? Sa vle di l gen de moun la k ap joure, osinon nou wè k ap joure k lan diskisyon ki vle batay. Ki vle batay, pou nou kalme l, kisa n ap fè? W ap di mo sa yo. Fagma. Sa vle di pandan diskisyon ap fè, ou menm, ou di mo pa w. Ou ka di l nan kè w, ou ka repete l. Men sèlman si w ap repete l, pa repete l pou moun tande. Pa repete l pou moun tande. W ap site afè w lan kè w, osinon w repete l. W ap di mo sa yo, fagma, plis fagmago, plis fagma. Kalme, calmez-vous. Ou wè l? Calmez-vous. Fagma, plis fagmago, plis fagma. Calmez-vous. Calmez-vous. Ou konprann? Sa vle di depi w fin di, depi w fin resite sa, sa vle di tout moun sipoze frèt, diskisyon sipoze kanpe nòmalman. M al chèche yon lòt videyo pou m vini avè l pou nou. Rete branche, pa ale. Ok, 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 ok. Men sa mwen vin avè l pou nou ankò. Men sa mwen vini avè l pou nou ankò. Men ni. Pou w pase envizib kote ki danje. Waw! On kote ou konnen ki gen renmen gen goumen, ki renmen gen manifestasyon, ki gen vòlè, k ap vòlè moun, k ap kidnape moun e k ap tiye moun tou. Ou bezwen pase kote sa, epi se sèl wout sa ki gen, li pa gen lòt wout pou pase ankò. E se la pou pase. Kisa m ta fè? Kijan pou m pase pou nèg sa yo pa wè m, pou yo pa vòlè m, pou yo pa tiye m, pou yo pa bat mwen? Kisa pou m fè pou m pase? Ebyen solisyon an li pa lòt kote se sou chanèl Junior Toto an. Mezanmi si nou bezwen yon liv, nou bezwen yon liv, ekri m. Mwen gen 3 liv ki disponib pou le moman la. Mwen gen 3 liv ki disponib pou le moman la. Mwen sou liv sa ki se Le Grand Mazanza. E mwen sou gen yon lòt liv ankò ki Le Secret de la Magie. Mwen gen yon lòt liv ankò ki An nou lapriyè. Sou 3 liv sa yo, w ap jwenn tout sa ke ou konnen ou ka jwenn nan mistik. Tout sa ke ou konnen lè w ay kay yon bòkò, w ay depanse milyon ven kay yon bòkò, w ap jwenn li sou liv sa yo. W ay kay yon bòkò, w ay bezwen, ou bezwen yon travay, ou bezwen fè yon maji, osinon ou bezwen fè yon maji pou pran kenenpòt fanm, pou kouche kenenpòt fanm, li pral rete yon pakèt lajan nan men w. Ebyen, sou dokiman sa yo, w ap fin achte dokiman sa yo, tout sa w bezwen w ap jwenn yo gratis ti cheri, w ap fè afè w pou kò w. Sitou, si w ap viv Ayiti, Sendomeng, li gen an kate seri de dokiman, w ap jwenn yo trè fasil. Sa vle di, li gen peyi ou ye, li gen kate seri de dokiman w ap bezwen pou fè yon maji, pou fè yon kate seri de bagay, ou p ap ka jwenn yo. Ou konprann? Ou p ap ka jwenn yo, l ap difisil pou fè on kate seri de bagay. Men si w Ayiti Sendomeng, l ap fasil pou jwenn on kate seri de fèy, on kate seri de poud, on kate seri de dlo, on kate seri de bagay, w ap fasil pou jwenn yo. Men nan lòt peyi yo, l ap difisil pou jwenn yo. Si w pa ta jwenn li Sendomeng, w ap vin Ayiti, rapid vit, w al dèyè sa ou gen bezwen yo. W al kay yon bòkò. Ou nan yon travay, i gon moun ki fè yo kanpe w nan travay la, yon moun ki ba patwon pawòl ki fè yo kanpe w. Ebyen, ou t al kay yon bòkò pou fè yo kanpe moun sa pou yo repran w nan travay ou, w ap peye anpil kòb. Ebyen, depi w rive nan dokiman sa yo, w ap jwenn solisyon an pou kò w, pou tèt pa w w ap jwenn solisyon an. Mwen gen yon nimewo telefòn si nou bezwen nou ka kontakte m ladan l ki se +56 9. +56 9 42 63 92 22. Sa se nimewo telefòn mwen. +56 9 42 63 92 22. Nimewo sa se nimewo telefòn mwen. Ebyen, pou pase envizib kote ki danje. Kisa w ap fè? Di pa pouvwa. Pandan w pwal rive, w ap di, pa pouvwa todos, plis dominus, plis nostrum, fais moi invisible aux yeux de tout. Aux yeux de tous. Ou wè l, m ap repran l pou nou ankò, mezanmi. M ap repran l pou nou ankò. E si nou wè kamera ap tranble, se nan yon telefòn m ap filme, se nan men mwen kenbe telefòn nan. Si nou wè l fè kèk ti tranble. M ap repran l pou nou ankò. Pou pase envizib kote ki danje, w ap di mo sa. Pa pouvwa todos, plis dominus, plis nostrum, fais moi invisible aux yeux de tous. Fais moi invisible aux yeux de tous. Depi w fin resite priyè sa, ou mèt ale zanmi m. Zanmi ou mèt ale, anyen pa ka rive w zanmi m, anyen pa ka rive w. Ou mèt pase san kè sote, san voye je agoch adwat, w ap pase pa gen moun k ap wè w. Ou mèt pase nan mitan yo, ou te mèt te fwote avè yo, pa gen moun k ap wè w zanmi. Ou mèt al, kisa w pè la ou pa ale a? Ou mèt ale. Mezanmi abòne avè chanèl la, jèm paj la mezanmi ki se Junior Toto, k ap pote anpil videyo pou nou. Li pa bay mistik sèlman, li bay videyo komedyen tou. Mezanmi. Pase abòne l. Se sèl fason sa ou ka ankouraje m. Mwen pa mande nou kòb, mwen pa mande nou lò, mwen pa mande nou dyaman, sèlman mwen mande nou abòne, pataje, kòmante mezanmi se sèl sa nou ka fè pou mwen. M pral poz videyo a pou m chache yon lòt pou nou ankò. Paske mwen la, jodi a m ap ban nou resèt sou 2 liv. Le Grand Mazanza, Mwen gentan ban nou pati pa An nou lapriyè a, kounye a mwen sou le grand mazanza ok map poz videyo a poum vin avk yon lòt videyo pou nou ankò ok. Men lòt videyo danje a, men lòt videyo ki bon pou tout moun nan sitou pou moun ki renmen manje lan men moun, pou moun ki renmen bwè kleren bouch an bouch, pou moun ki renmen fimen bòz, fimen sigarèt, bouch an bouch. Videyo sa li bon pou tout moun, li bon pou granmoun, li bon pou jèn moun, li bon pou timoun visye. Li bon pou timoun visye, lè m di w timoun visye a, yon timoun ki gen lespri, yon timoun ki ka kapte bagay nan tèt li. Paske sa, se mo w ay resite. Paske li pap anpil bagay, li pap anpil bagay, sa vle di esplikasyon yo anpil. Men sa n ap fè a, li de sèl mo sèlman. De ti mo sèlman nou pral repete. Pou evite pran pwazon. Waw, pou evite pran pwazon. Si w al kay yon bòkò, w ale. W al dèyè yon priyè pou pa pran nan pwazon, si yon moun ap ba w yon bagay li ranje l, li met yon pwazon, li met whatever sa li mete ladann nan pou manje l pou pa gen anyen, ebyen si w si se kay yon bòkò w ale w al dèyè priyè sa l ap retire yon pakèt kòb nan men w, sèl kòb pou materyo l ap retire, ou gentan gen yon 1000 goud, yon 2000 goud ki pa pou ou. Men lè w vin sou chanèl sa w jwenn li gratis, ou jwenn li gratis pou evite pran pwazon. Kisa w ap fè? Yon moun k ap ba w yon bagay. Si w ta ap pran yon bagay nan men yon moun, ke w gen dout sou li, avan w manje sa l ba ou a, waw, avan l manje sa l ba ou a, w ap di, men ki mo w ap di, li pa anpil, w ap di, BC, well, BC volèt, BC volèt. BC volèt. Se sèl de ti mo sa w ap di. BC volèt. Pa gen anyen w ap di ankò. Pa gen anyen w ap di ankò. M ap repran l pou ou. Si w ta ap pran yon bagay nan men yon moun, ke w gen dout sou li, avan w manje sa l ba ou a, w ap di BC, wè l, w ap di BC, men ni, men ni, men ni, men ni, men ni, wè l, w ap di BC volèt. Epi w mèt manje l wi. Depi w fin pran l ou mèt manje l pèse sèke depi w resite BC volèt la, sa vle di sa k te ladan nan gentan gate. Li gentan gate ou mèt manje l. Sa w gen w pè manje l la, ou mèt manje l san kè sote. Ou mèt manje l san kè sote paske ou pa ka gen anyen ankò. Pwazon pa ka antre sou ou. Ou mèt manje l wi. Manje l, bwè l, fimen l, anyen pa ka antre sou ou. Se mwen k ap bay pwoblèm isit. Se mwen k ap bay koze isit sou chanèl Junior Toto a. E kisa n ap tann nou pa vle abòne ak chanèl la? Kisa n ap tann nou pa vle abòne ak chanèl la? Sèman m ap mande pou nou gade videyo a kòmansman jis alafen. Mezanmi se la m pral met fen nan videyo a. Mwen pral met fen nan videyo a la paske se la n ap jwenn bagay. Se la n ap jwenn bagay. M ap vin avèk yon dènye ti bagay pou nou epi m ap met fen nan videyo a. Ou menm se yon chofè machin, e pa vre? Ou menm se yon chofè moto, e pa vre? Ebyen, lè w ap soti nan lari, kisa w dwe fè? Kisa w dwe fè, sa vle di pou w antre lakay jan ke ou te soti an. Lè m di pou w antre lakay jan ke ou te soti a, pou w pa fè aksidan zanmi m. Pou w pa fè aksidan, ou gen dwa soti nan lari a ou pa gen kòb. Epi ou pa gen lisans. W al frape yon machin nan lari a, Leta met pye, ou pa gen lisans, yo sanse pran machin nan. Yo sanse pran machin nan paske depi w ap kondwi san lisans, ou frape yon machin, machin nan près pa pou ou ankò paske ou vole lalwa, ou kondwi san lisans. Sitou lan peyi etranje yo. Ayiti, Sendomeng, depi w bay yon ti monnen, machin ou lan men w. Sèman ou ka reskonsab pou ranje machin nan ou frape a. E ou pa gen kòb pou ranje machin nan. Ebyen papa, mwen vin ak solisyon pou nou, mesyedam. Mwen vin ak solisyon pou nou jodi an. Kontre aksidan, di, di, ki sa w ap di? W ap di plis ozyas. Sa vle di w ap resite priyè sa anvan ou soti lakay ou, anvan ou blende machin nan. E menm lè ke ou blende machin nan, ou ka di sa tou. Anvan ou deplase. Plis ozyas. Plis ozyas. Plis ozyas. Ou mèt di priyè sa 3 fwa. 3 sèl ti fwa. Plis ozyas. Plis ozyas. Epi ou mèt blende machin ou ale. Blende machin ou ale mezanmi. Blende machin ou ale. Se lang. Blende machin ou ale zanmi. Mwen te nan Le Grand Mazanza. Ki gen pati 1, pati 2, tòm 1, tòm 2. Dokiman sa, li bon pou nou menm, li bon pou nou. Nou ka jwenn anpil bagay ladan l. Ki di, resèt pisan ak anpil mo de pouvwa, ak tout kalite priyè, ak tout kalite priyè, lajan, chans, lasante, lanmou, pwoteksyon ak tout lòt pwoblèm ou ka genyen nan lavi, ou ka gen nan lavi isiba. Mezanmi se la m met fen nan videyo a, m espere ke e nou byen enjoy nou nan videyo a. Pa bliye abòne avè chanèl la epi ekri m nan nimewo sa ki se +56 9 42 63 92 22. Se nan nimewo sa n ap jwenn mwen si nou bezwen yon dokiman nan dokiman sa yo. Tchaw, n ap rewè nan yon lòt videyo ankò. Se te Junior Toto zanmi nou.